Désir, m ap poze kesyon sa avèk chak grenn zanmi k ap gade m la. Ann poze kesyon sa avèk mwen. Èske ekip ki la, èske l pa deside bay pèp lan sekirite? Èske KPT an, pandan ke l pral gen yon lane, Ramon Normil pral genyen deja gen 10 mwa, Fils-Aimé deja gen 5 mwa. Èske ansanm mesye sa yo, èske yo deside oubyen èske yo pa deside bay pèp lan sekirite? Mwen poze kesyon sa a paske mwen aprann ke nou pral tande talè konsa Désir. Yon nèg tankou Pierre Espérance, byen ke gen anpil moun ki di m Blaise, monchè, e lè w bay nèg sa pale, ou konprann, bon, mwen menm e enfòmasyon m bay. Nou pa la pou n eksplike kèlkeswa moun ke li ye an. Men, lè m tande Pierre Espérance Désir, ke m pral fè moun yo tande Pierre Espérance. Pierre Espérance di ke Désir sanble finalman gen yon antant ki jwenn antre wo grade lapolis lan, DG Ramon Normil, avèk PM Fils-Aimé, pou gade kòman ke yo ka pi byen kowòdone koze e itilizasyon dwòn kamikaz yo. Men sa pa enterese, sa pa ase pou mwen. Sa pa ase pou mwen. Ou konn sa k ase pou mwen, ki t ap ka pi enpòtan pou mwen e pou anpil zanmi, se lè yo ta wè ke yon bon maten, yo tande lapolis li demantle swa de twa rezo gang ame. M pa konn kiyès l ap demantle, m pa konnen. Se lè m ta tande ke lapolis rekipere Mirbalè. Se lè m ta tande ke lapolis rekipere Solino, moun yo tounen lakay yo. Se lè m ta tande ke lapolis rekipere tout Kafoufèy. Se lè m ta tande ke lapolis rekipere anba lavil. Se lè m ta tande ke lapolis rekipere tout zòn e premye, dezyèm, twazyèm Fontamara, Matisan e Maryani, Kafou, Gresye, lè sa. Sa k ap di yo, m a di ke, ebyen, mwen santi m kontan, mwen santi m satisfè. Oubyen pèp ayisyen an, dizon byen. Men toutotan ke se menm pawòl k ap di depi rive KPT an, jouka jounen jodi an, sa pa ebranle m. Se pa premye fwa ke Pierre Espérance ap di ke e gen materyèl k ap achte, gen sesi, gen sela, gen se lòt bò. Tout sa yo se bounda nini. Tout sa se bounda nini paske jodi an, 98 pousan rejyon metwopolitèn nan, li pèdi e sou kontwòl bandi ame. 98 pousan rejyon metwopolitèn nan, li sou kontwòl ame. Èske jodi an tou pa bliye, mesye Kenyan yo, mesye misyon yo, ann poze kesyon sa non. Kote Gwatemaltèk yo? Kote Jamayiken yo? Kote Salvadoryen yo? Kote Beliz yo? Kote sòlda sa yo? E jodi an n ap poze kesyon, kote mesye dam Kenyan yo? Byenke m konnen gen plizyè ki mouri resaman, men depi aprè sa k mouri yo, nèg yo pa al nan operasyon ankò. Yo pa al nan operasyon ankò. Sa vle di jodi an, se vayan polisye nou yo, se vayan militè nou yo ki yo menm deside pou yo kapab mennen operasyon, alò fè entèvansyon m di konsa, kont bandi ame yo. Men m ap di bagay lan, bandi ame yo, viv ansanm, viv ansanm, viv ansanm, bay pèp la yon chans, bay moun yo chans, kite moun yo viv. Désir, m tande ke yon estrikti ki rele e tou nèf m pa konn jan l rele an, ki se yon estrikti Kanapevè, nèg yo klèman di ke yo pa nan koze moun k ap vin mande KPT fò l ale. Alò, e pa di yo di KPT ap byen dirije non. Men yo di ke y ap veye tout woulibè ki ap vin pran woulib sou batay moun Kanapevè yo, paske jodi an yo di ke Kanapevè, sa k te veritab motif li, se te anpeche ke bandi pou pa pran Kanapevè. Men jodi a yo swiv, yo remake anpil endividi, anpil lidè politik, anpil aktè vle sèvi de batay Kanapevè lan pou fè kapital politik yo. Èske jodi a kòmandan Samuel li retire kò l nan batay lan? Èske jodi a kòmandan Samuel de sa k ap di yo li bay moun kote pou yo pale de li, ou di mwens, èske kòmandan Samuel retire kò l nan batay la pou yo pa asosye l avèk yon ansanm de bagay k ap di? Nou pa konnen. Men jodi a, Pèp Kanapevè, yo menm, yo di ke se mobilizasyon pou di ke yo pa pèdi Kanapevè, se mobilizasyon pou fòse ekip ki la, ba yo sekirite. Désir Venès, kòman nèg ye mon frè? Blaise Peterson, nou djanm, nou la, n ap kenbe. Koripsyon anvayi tout enstitisyon nan administrasyon piblik la. E vòlè yo ye, vòlè yo ye. Blaise, koripsyon anvayi tout enstitisyon nan administrasyon piblik la. Kisa m vle di pa la? Blaise Peterson, m sezi wè nan yon dokiman pou lajan ki dekese nan yon akizisyon Blaise Peterson nan operasyon dan Petite Rivière de l'Artibonite oubyen dan Latibonit, nan operasyon ke lapolis di ke y ap mennen dan Kenskòf, nan operasyon ke lapolis di y ap mennen dan Mibalè. Ebyen Blaise Peterson, nou pral pataje chif yo avèk zanmi entènot yo pou yo rive konprann sa k ap pase la e yo menm ya va evalye, ya va rive konnen èske gen rezilta ki bay avèk volim lajan sa yo ki depanse soti mwad novanm pou rive mwad avril. Blaise Peterson, nan mwad fevriye, alò ban m pran Latibonit byen avan, nan mwad novanm 2024, pou yon dire 45 jou, gouvènman an te mete 96 milyon 270 mil goud disponib pou lapolis nan operasyon ke yo ap mennen nan nivo depatman Latibonit. Kounye a, ann gade ak mwen. Pandan operasyon sa yo ap fèt nan Latibonit, konbyen chèf gang ki mouri? Konbyen chèf gang ki arete? E si w ap mande m rezilta ke gang yo bay, m ap di w soti novanm lan pou rive nan mwad mas, bandi yo deja boule 4 blende nan nivo depatman Latibonit, m ta ka di w ki koute, nan 96, nan 96 mil, nan 96 milyon 270 mil goud yo bay lapolis. Se sa l bay kòm rezilta. Blaise Peterson, kòb sa ki evalye avèk 735 mil 242 dola ameriken pou Latibonit pou mwad novanm. Kounye a, ann gade Kenskòf, Blaise Peterson. Kenskòf pou mwad fevriye 2025, pou on dire de 30 jou, pandan bandi ap voye timoun nan dife, y ap boule kay, y ap vyole moun, y ap kidnape, Blaise Peterson te genyen 81 milyon de goud ki te dekese pou Kenskòf. 81 milyon de goud. Kounye a, an nou mande kisa l fè? Kisa yo regle avè l? Lè vin kontabilize, ok, nan mwad mas, nan menm mwad mas la ankò, gen on lòt chif pou Kenskòf e Latibonit. Kenskòf e Latibonit, mas 2025, pou on dire de 60 jou, entèvansyon, operasyon, se 109 milyon 500 mil goud ki debloke. Èske n tande kantite lajan ki ap brase? Sepandan, otorite yo di, sitou nan lapolis, y ap plenyen yo pa gen mwayen. Ki mwayen ke yo pa gen an? Mwen menm avè w, nou pa konnen. Kounye a, ann gade dan Mibalè Blaise Peterson. Mibalè, avril 2025, pou on dire de 30 jou, gen 47 milyon 580 pyas ki depanse nan kad operasyon ke yo di y ap mennen pou rezoud pwoblèm ensekirite. Kounye a, ann eseye donk gade chif global la. Gen 334 milyon 350 pyas ki depanse nan operasyon soti mwad novanm pou rive mwad avril, ki egal an dola US, ok, 2 milyon 559 mil 6 dola ameriken. 2 milyon 559 mil 6 dola ameriken ki debloke bay lapolis pou operasyon ak entèvansyon ke yo di y ap mennen. Jodi an nou dwe konprann, kòripsyon an se pa nèg KPT yo tou senpleman. Kòripsyon an li dan lapolis. Kòripsyon an li dan laprimati. Kounye a fòk nonmen Rameau, fòk administratè lapolis lan bay detay lajan sa yo kisa yo fè ak yo. Mwen fòk mwen di w, Latibonit lakay mwen, Blaise Peterson, zanmi entènot, moun yo pa kite lapolis depanse lajan sa ke w tande ki ap pale a. Yo pa kite lapolis depanse l. Se moun yo ki aranje, se moun yo ki bay lajan, se moun yo ki bay manje, se moun yo ki bay dlo, se moun yo ki bay gaz, se moun yo ki aranje machin blende lè yo gen pwoblèm. Fòk lapolis la klè, pou tout moun konprann sa k ap pase a. An depi de tout lajan sa yo k ap debloke, epi sitiyasyon ap vin bokou plis difisil nan nivo depatman an. Sitiyasyon an vin pi difisil andedan peyi a. Fòk nou chèche konnen e konnen byen ki kote lajan sa yo depanse e pou kisa yo depanse, Blaise Peterson, zanmi entènot. Moun Mibalè nan sitiyasyon difisil, moun Sodo nan sitiyasyon difisil, moun Kenskòf nan sitiyasyon difisil e prèske chak jou sitiyasyon ap vin bokou plis difisil nan ansanm de zòn ke yo di gen gwo lajan ki debloke pou yo, Blaise Peterson. Kidonk, jodi a Désir, jan ke ou sot pran son la, ou vrèman detaye e koze ki gen pou wè avèk lajan k ap dekese. Kounye a n ap poze kesyon, èske jodi a n ap bay rezon avèk Rony Timothée? Tande byen, byen ke Rony Timothée a li pa, son pa serye kanmenm dan le tan, men èske jodi a n ap bay rezon avèk Rony Timothée ki li menm lè l te di konsa ke Rameau Normil genyen tan de lajan, tan lajan, tan lajan, tan lajan, tan lajan ki dekese pou ke yo kapab, pou Rameau kapab mennen de operasyon. Èske jodi a nou wè operasyon? Non. Okontrè, se yon lapolis ki li menm plis mete l, plis mete l e lè gen ti atak, l ap pare, l ap eseye reponn, men se pa yon lapolis, se pa yon lame ki ta di tèt li ke li aranje pou l mennen operasyon. Nou pa wè sa. Se yon lapolis ki plis ap chache la, e lè bandi fin fè dega, lè bandi fin atake, se lè sa ou tande, e lapolis voye ranfò, li voye sesi, li voye sela, li voye se lòt bò. Men ofon de Sivenès, pa janm gen anyen, pa janm gen anyen kòm de dispozisyon ki pran bò kote lapolis lan ou dimwens bò kote dirijan nan leta. Antouka Désir, m pral vini avèk e towo sa jan nou di an, ki se Pierre Espérance, men avan tou Désir lese m di. Nan dosye Profane Victor Magalie Habitant e Leonard Desvallons an Désir. N aprann ke genyen jounalis, konfrè nou dan le tan, kolaboratè nou dan le tan, kolaboratè nou Désir dan le tan, Jean Ismaël Valestin, misye ki konvoke pou l kapab nan pakè Pòtoprens, jedi k ap 24 avril 2025 lan, nan kad ankèt sou arestasyon ansyen depite Profane Victor. Sou nimewo telefòn, selon, sou nimewo telefòn, yo det, alò, Profane Victor, m panse. Yo Sou telefòn Profane Victor. Yeah, yo fini pa jwenn, yo detekte, yo revele, yo analize, anketè DCPJ yo, yo jwenn nan jou arestasyon, arestasyon an, alò jou arestasyon an, anketè DCPJ yo jwenn sou telefòn Profane Victor dè enfòmasyon. Selon ke sa ki di bò kote Vant Bèf Enfo, fè konnen ke Jean Ismaël Valestin konfime k ap itilize yon nimewo enkrime, m pa konprann sa vle di a non, yon nimewo enkrime ke l ap itilize depi 12 lane. M pa konprann bagay sa non Désir. Sa sa w konprann nan sa? Èske sa vle di Ismaël gen yon nimewo l ap itilize ki pa gen okenn rapò e wè ki afime ke e te pale avèk tou sèten de Joseph Saget ki se chofè ansyen palmantè an pou verifye enfòmasyon ki konsène arestasyon, konvokasyon sa ki vini nan kad afè Profane Victor ki kontinye ap alimante deba nan peyi an. Alò, mwen menm, sa m genyen kòm ti detay sou kesyon sa a, DCPJ konvoke Jean Ismaël Valistin paske nan jou arestasyon Profane Victor a, enfòmasyon an te tankou on boum e gen de moun ki pa t kwè l, men pou yo te verifye l, fòk yo te fè kontak swa avèk Profane Victor oubyen avèk chofè Profane Victor a, Joseph Saget alyas Djo. Sanblerè, pandan telefòn nan an posesyon mesye DCPJ yo, nan espas entèvansyon an, Ismaël Valistin rele e sou telefòn Joseph Saget a e sou telefòn ansyen depite Profane Victor a. Se pa li sèlman ki pran nan sa a. Gen plizyè lòt moun ke w ap wè yo mete nan rapò DCPJ a, tankou Elpenor ke ou wè, m kwè ke ou te wè non sa a te parèt, Elpenor Géraldy. Egzat, egzat. Ou te wè Jean Philippe, non moun sa yo nan rapò a. Se de moun ki te tande enfòmasyon an, ki t ap rele Profane e Joseph Saget nan jou a, e DCPJ tou foure yo nan rapò ke l ap soti an kòm moun ki an kontak avèk Profane Victor. Èske kounye a, De moun k ap aji an bezòny pou di ke Jean Ismaël Valistin se paske li gen rapò nan akizasyon ke Profane genyen ki pèmèt ke li nan rapò a, sa rete avèk lajistis a deziye kisa bagay la ye Blaise Peterson. Bon, m panse ke ou klè Désir. Ou klè, ou klè, paske la nou menm, nou pa konnen egzakteman e, bon, n ap kite DCPJ fè travay li. Alò, sa mwen m ap pataje la, se de sous m ap pataje yo. Wi, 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 sa se ou pataje de sous, sa vle di jiskaprezan, m panse ke ou menm, w ap pataje sa w gen la kòm de sous, men mwen, e nou menm, m panse ke nou rete jis pou nou kapab, nou menm nou bay enfòmasyon, e nou menm se enfòmasyon nou, se nouvèl nou bay, nou pa la pou nou bagay. Men Désir, èske w konnen tou nan dosye lajan, w wè jan w sot detaye la, Nan koze lajan n ap pale la a, ke e swa e minis jistis Patrick Pélissier sot di la a, e mwad mas lan yo te dekese 12 milyon dola siyen pou dekese pou lapolis lan. Genyen konfrè nou Mérinor Mercier, ke n kapab fè kredi nan enfòmasyon li ekri an, fè konnen ke enfòmasyon se vi tout jounalis. L ap pale de nèg KPT yo. Fè konnen ke genyen 4 mwa ke KPT gouvèneman yo pa bay lapolis lan yon goud. Alòske jedi an, alò an palan de jounen ki te madi an, fè 3 jou depi yo debloke 75 pousan nan kòb pou achte minisyon ak zam pou lapolis lan. Men yo te prefere ap tann materyèl anbasad amerikèn lan pito. M pa etone m. Li pa etone m ke nèg yo gen espwa la paske ou bliye nèg yo te desann kapèt wouj pou Dennis Hankins. Nou bliye bagay konsa? Sa di jodi a n ap konprann byen ke nou gen yon leta ki se yon leta ki tèlman yon leta ki e m p ap di restavèk men ki tèlman ap tann de entènasyonal lan, li p ap etone nou lè ke nou konnen kote materyèl lè Leslie Voltaire te moute sou yo anlè a, li chita, l ap fè foto, e pil machin, kòman, 9 machin blende, pil radòt, kote yo? Kote yo? Kote gwo pèl eksavat ki sou deba yo? Kote yo? Nou wè yo nan lari? Poze kesyon pou nou konnen sa k ap pase. Antouka, ban m vin avèk Pierre Espérance, tande Désir. Yon bòn nouvèl, genyen yon travay ki fèt ant CPT a, gouvènman an e fòs de lòd yo pou gen yon meyè kòdinasyon de dwòn yo. E yo tout, yo, sa k t ap goumen avèk lòt, yo antann yo jounen jodi a. Sa vle di, anvan lontan, ou pral wè ke gen de chèf teworis ki pral mouri. Y ap mouri, paske E jiska prezan, dwòn yo, pou nou menm, jan yo itilize yo, e yo itilize yo de fason selektiv. Paske nou pa janm wè yon chèf teworis enkyete oubyen yo kraze enstalasyon, kraze baz yon teworis. Sa k ap fèt anndan peyi a, sa n ap viv la, e se de ak teworis. E teworis yo, pandan tout wikenn Pak la, yo fwape nan plizyè zòn anndan peyi a, patikilyèman nan zòn metwopolitèn nan. Yo fè tout wikenn Pak la, y ap atake zòn Avni Kristòf, Pako, Kwadepre. E yo te fè tantativ tou nan zòn Dèlma 30, e a Boudon, e pa Boudon non, Kriswa e Kenskòf. Men fòk mwen di w tou, anpil mouri. Lapolis la gaye sèvèl anpil ladan yo, anpil mouri. Men bandi, teworis, pouse tankou dyondyon, oubyen si w vle tankou foumi, y ap mouri se atò gen lòt. Pa egzanp, e yo te tèlman ap atake e Kenskòf e nan nwit vandredi e sen pou rive samdi e samdi e nan debi aprè midi a e samdi te konbyen lè sa? Samdi te 19. Samdi 19, e gen plis pase yon dizèn dwòn ke yo lage nan Kenskòf, e pou pi piti gen yon karantèn teworis ki mouri. E nou aplodi chak fwa gen yon teworis Viv Ansanm oubyen nenpòt. Tande byen, sa pou m repete Pierre Esperance. Nan yon dizèn dwòn ki lage Kenskòf lan, e wikenn samdi an, gon karantèn ki mouri, bandi k mouri, selon Pierre Esperance. Ok? M ap site Pierre Esperance. Bandi k ap atake popilasyon an, k ap atake lafòs piblik, yo touye yo pa nenpòt ki fason, enben se lavi yon bann, yon pakèt fanmi yo sove. E kwake gen plis pase yon dizèn dwòn ke yo lage nan zòn Kenskòf jou samdi 19 avril 2025 lan, enben, nan dimanch 20 avril, pandan gen yon machin fòs lame a ki te gen 9 sòlda ladan li, enben teworis yo te nan yon kay e yo te gen kontwòl machin sa, yo tire, nou kontan. E yè, jou lendi 21 avril 2025 la, nou aprann lapolis la touye yon pakèt nan zòn Kenskòf. Se pou yo kontinye touye yo paske se teworis ke yo ye, yo pa gen dwa. Yè paske m aprann vrèman nan lendi 21 an Désir, m aprann ke gen swat ki te fè pye sòl anlè a, e genyen plizyè ki te tonbe vrèman. A di apre lanmò e mesye militè yo, m aprann nan lendi 21 an, te gen mesye swat yo ki te fè pye sòl anlè a, e gen plizyè ki tonbe. M aprann sa vrèman. Byen ke yo konnen, gen bagay nou p ap ka verifye. Paske pou moun yo konn sa byen. Ou pa vle moun yo konnen Désir, m ap kite pyès fè sa vanse. L ap vrèman difisil pou ke lè genyen de bandi ki tonbe, pou kòmsi ou vin bay yon chif. Dayè m pa la, dayè nou pa la pou n bay chif, nou la pou n bay enfòmasyon, bay nouvèl. Epi tou, gen de kò, gen de videyo kadav bandi k mouri. E mwen menm a Désir, menm lè n ta gen yo nan galeri telefòn nou, nou pa ka vin pataje yo avè nou la nan emisyon an. Nou p ap kapab. Nou ka pale de li, nou ka fè deba sou li. Men, pa bliye tou, m te di sa yon lè nan emisyon Désir, bandi yo gen yon estrateji. Li fò e difisil. Si pa egzanp, de twa grenn bandi mouri nan yon espas, wè si gen omwen 10, 15, nèg yo ap goumen, yo prale avèk kò bandi pa yo ki mouri an. Yo p ap kite kò a. Bon, si pa malè tou, sa ki mouri a, bandi ki mouri an, li te gen zam nan men l, y ap goumen, y ap pran zam nan. Yo p ap kite zam nan. Sa bay m konnen. Tankou nan zòn Maryaj ou, zòn bò baz amerikèn nan. Wikenn ki te wikenn 18 lan, 16, 17 avril lan la. Plizyè mouri. Plizyè mouri. A wi, e gen yo pran vivan. Men genyen y al avèk kò yo, bandi al ak kò yo wi. Bandi pa kite kò yo. Se nèg yo kòmsi se lòd chèf yo pase yo. Depi yo ka sove kò, kò sa yo touye, e kòmsi bandi ba yo touye a, depi yo ka al ak kò, al ak kò a. E sesi di tou, depi yo ka pran zam nan, al a zam nan. Paske nèg yo estime ke zam yo trè, zam nan, ya ba yon lòt sòlda l ankò. Se sa bagay la ye. Men pa bliye, sa Pierre Espérance di a gon part de vérité ladan l. Anpil fwa, anpil nan bandi yo tonbe vre. Men, se pa polisye ki yo menm fè videyo, fè imaj. Kòman w pa fè imaj ou menm? Kòman w pa jwenn imaj? Ou p ap ka gen imaj. W ap wè bandi yo depi yo touye, swa polis oubyen touye moun, yo fè videyo, dayè sa pa deranje yo menm. Sa pa deranje yo. Alòske, polis yo pa ta dwe antre, alò, polis yo pa konn fè videyo. Se popilasyon petèt nan zòn kote yo ye an, pa egzanp, ann gade resaman nan Mibalè, se te popilasyon an ki fè videyo, e pa polisye yo. Se, tankou nan Leyogàn, se popilasyon ki fè videyo, e pa polisye yo. Ou kapab wè sa. Sa vle di, pou lapolis la pa ka antre nan lojik ap fè videyo, si gen bandi tonbe nan boukante kout zam avèk yo. Men kòm pèp ayisyen an, e sila ki nan dyaspora yo, yo tèlman pèdi konfyans nan lapolis lan, nan otorite yo, yo vin pa kwè ladan l. Kounye a, polisye yo oblije vin antre nan menm fòmil lan, nan menm lojik lan, ap fè videyo, ap fè foto pou jistifye ke yo touye bandi. Alòske li pa ta dwe sa. Pa ta dwe sa. Ou di mwen èske polisye a pa fè l, oubyen polisye a pa fè videyo, men kanmenm si nan espas lan gen kèk sitwayen sivil, w ap wè y ap fè videyo, y ap fè foto. Ki pa yon bèl imaj pou lapolis lan. Men m konnen vrèman, gen anpil kote la vrèman, nèg yo ap pote boure nan zòn yo pou yo pran zòn yo, men gen anpil ki tonbe. Vrèman gen anpil ki tonbe. Men Jean Pierre Espérance di l lan, Nèg ou a di se djondjon a di se foumi. Lè w touye nich sa, gon lòt nich ki leve. Se konsa nèg yo fè l. Tankou nan Mibalè. Ou pa wè gen nèg k ap nan videyo a gen nèg k ap di w e lè Lasalin gen nèg se Lasalin yo se Lasalin, Site Solèy. Y al enskri nan gwoup Taliban Jeff, y al enskri nan gwoup 400 Mawozo. Paske Jeff avèk Lanmò 100 jou, yo peye nèg yo pi byen. Ki kòb posib? Pa konnen. Petèt de twa, de twa 15 mil goud. Men de twa, 15 a 10 mil goud. De twa mil goud. Men fyète nèg la, li pote yon gwo zam. Li se bandi. Men fyète l. E sa k fyète l wi. Li se bandi, li pote zam. Antouka, Désir, n avanse paske n ap pouswiv avèk Pierre Espérance. Blaise Peterson, modèl konba ak batay ki gen anndan peyi a. Lapolis, se vre, yo pa batay ase. Manke konfyans, sa vin koz yo pèdi yon bon pati nan konfyans popilasyon an. Men ou menm k ap gade, k ap tande, w ap dakò, si se pa t volonte kèk grenn polisye ki la yo, sa t ap pi grav, Blaise Peterson. Nou bezwen klè sou sa e nou bezwen dakò sou sa. Gen de katye, gen de zòn, si nèg Viv Ansanm yo pa pran l deja, se rezistans de polisye zòn ki kanpe ki di yo p ap abandone. Yo p ap kite zòn pa yo a, tèritwa pèdi. Men l p ap ka efektif, li p ap ka efikas si se pa Leta a ki rantre dan linisyativ pou pwoteje ansanm zòn yo, pou pwoteje ansanm vil yo, ansanm lokalite yo, ansanm katye yo. W ap sezi wè popilasyon k ap goumen dan rezistans, polisye ki gen volonte yo k ap goumen dan rezistans pou anpeche sa fèt, men se Leta a ki deside. Ou pa wè nèg Viv Ansanm yo tèlman pwisan, yo bloke tèminal la pou gaz pa ka distribiye. Paske yo te mande lajan. Tèminal la pral repran travay li, Blaise, se lè Leta deside bay lajan an. Kounya mwen menm ak ou, ann eseye donk gade, de lòt moun ki nan sosyete a, ki se biznismann, ki se antreprenè. Si Leta rantre dan linisyativ de done lajan o manb de Viv Ansanm pou yo kapab fonksyone, quand il s'agit de yon jenn gason, yon jenn fanm ki nan rejyon metwopolitèn nan k ap fè komès, ki ap vann dan Kenskòf. Jodi an, sitiyasyon ki ap devlope la, ou ta ka di ke tout moun yo, yo vin sou titèl bandi. Sou titèl nèg Viv Ansanm yo ki anlè a. E se vre wi. Nèg yo, tout tan nèg ap mouri, y ap fè rekritman. Okontrè, yo ogmante sou sòld, sou lajan ke y ap peye bandi yo. Pou yo ka jwenn bokou plis jenn gason, jenn fanm ki ap vin nan gang yo. Tout sa y ap fèt, Blaise, se paske nèg ki nan gang yo, chèf gang yo, yo pa wè gen de desizyon drastik ke Leta ap pran tout bon vre. Yo pa wè gen de plan ki kab eradike fenomèn nan. Ebyen nèg yo di se ranstay k ap fèt, ebyen tout tan y ap pèdi sòlda, y ap ogmante, y ap ogmante sòlda. Anpil moun tout tan ap mande. Blaise Peterson, Désir Venès, nou tout tan ap di, bandi tonbe isit, bandi tonbe laba. Kote bandi yo? Nou di oke n pa ka vin la pou n vin ekspoze kadav. Nou pa kwòk mò. Nou pa vin ekspoze kadav. Nou pa gen mòg la a. Mò se nan mòg. E ansanm kadav sa yo pa al nan mòg, nan ravin, nan lari ke yo rete kawotchou chen k manje yo. Lontan, si pa t gen pwoblèm peyi, yo pa t kase lopital jeneral. Yo ta al mete yo nan lopital jeneral pou fè etidyan fè staj, fè pratik, bon malerezman. Non, men, Blaise, gen de kò kowonpi papa, ou pa ka mete l lopital pou al fè de moun ki ap fè yon metriz, de moun ki ap prepare de staj. Kò a sanw enfekte. Ah, w ap enfekte monchè. Ansanm moun sa yo se moun yo prepare espas, menm boule yo pa ta dwe boule yo paske y ap degaje move sant. Se fouye yon vye twou bò simetyè, lage yo san sèkèy, lage yo san anyen sou yo. Tankou jan y ap fè moun nan lari a. Nèg yo pa krent, yo pa pè. Y ap touye de inivèsitè. Blaise, dènye bagay ki te plis kriyèl ki rive, se nan Kenskòf wi l rive. On ti bebe 2 mwa nèg yo pran l yo flanke l nan flanm dife wi. An prezans manman l wi. Pa la swit manman l ta pral mouri. E yo te prezante l kòm yon fab wi. Yo te di se pa vre wi. Eliana Telemaque pral mouri wi. E ou tande volim lajan ki debloke pou kesyon operasyon nan zòn sa yo. E ou tande premye minis la te klè, li te di ke pa gen moun nan gouvènman ki pa t konnen ke Kenskòf t ap atake. Lajan debloke pou sa, pou yo anpeche l. Epi li pa fèt. Fòk nou kesyone. Mwen kont tout tan tande de moun ki pwòch Normil Rameau ap vann li kòm yon nèg ki entèg, ki pa nan kòripsyon. Ebyen fò Normil Rameau bay eksplikasyon Blaise. Kote lajan sa yo pase? Kisa lajan fè? Bon, si w pa nan kòripsyon, ou pa nan detounen lajan. Kisa lajan sa a fè? Ok? Li pa posib. Nou gon peyi ki ap efondre. Nou gen mwayen. Kounye a ou pral di m ke mwayen sa yo, nèg yo pran yo mete yo sou kont an bank yo, paske yo wè Denison Kins, anbasad amerikèn, te vin la a avèk yon ansanm materyèl, yo di bon, kòb sa nou te gentan debloke a, nou bann mete yo sou kont nou, oubyen bann voye l bay pitit nou, madanm nou pou yo jere mortgage lan, pou yo jere inivèsite a ke yo gen lòt bò a. Kounye a, Lèzetazini Damerik kòm koken, kòm mètdam, ki bezwen dezapwouve yo, li pa ba yo materyèl yo. Si w te di w te debloke lajan pou te achte materyèl, ebyen kounye a, kote materyèl pa w yo? Y ap jwe. E nou dwe konprann pozisyon reprezantan Lachin nan Nasyonzini an, li te klè latsi. Li di ke sa ki ap pase anndan peyi a, se Lèzetazini ki responsab li. E m garanti w pa gen youn nan tchoul souflantchou sa yo ki nan KPT a, nan gouvènman tranzisyon an, ki ap oze janm ouvri bouch yo pou yo pale alankont dèzetazini Damerik, pou yo pale menm alankont de la Repiblik Dominikèn k ap fè enjerans, k ap fè vyolasyon dwa moun sou tout laliy an Repiblik Dominikèn. Lopital se espas ki pwoteje toupatou atravè mond lan. Lopital se kote moun pwoteje ladan l. Ou wè kisa k ap pase an Repiblik Dominikèn? Fanm ki a nivo dakouchman, an li pran yo avèk bebe ki prèske tèt soti nan vant manman yo. Yo pran, yo mete yo deyò pou yo depòte. Nou gen anpil fanm ansent ki mouri Repiblik Dominikèn. E wè jounen yè a pase, avan yè pase, minis sante piblik ak popilasyon, yo pa di tchuit, yo pa di anyen. Nou dwe konprann sa k ap pase a Blaise Peterson. An nou rapousib avèk Pierre Espérance Désir. Paske moun sa yo, yo pa gen okenn revandikasyon, yon sèl bagay se kraze peyi a, kraze e touye moun, boule kay moun, vòlè bagay moun pou yo kapab pran leta. Men, yo pa ka touye tout moun anndan peyi a. Y ap boule lopital, y ap bezwen lopital pou y al pran swen. Y ap atake doktè, y atake enfimyè, y atake legliz, y atake tout sosyete a, men yo bezwen yo. Y ap bezwen yo. Paske mwen sonje, an 2020, lè kovid la frape mond lan, enben, lè sa, ann Ayiti, moun ki te gen gwo mwayen, ki te kapab lwe elikoptè oubyen ti avyon, yo pa t ka al okenn lòt kote, se la a yo te rete. Bandi yo, teworis yo, moun ki sòti nan katye defavorize yo, ni moun nan klas mwayèn nan tou, ni moun ki nan boujwazi a, se moun tankou nou. Poukisa moun ap itilize nou pou n ap kraze yon peyi nan yon sèl objektif pou nou pran pouvwa? E bandi yo, y ap mouri. Y ap touye, men y ap mouri. E depi yon bon bout tan, depi fen fevriye 2025, lè yo kòmanse lage dwòn yo, gen anpil e bandi ki mouri men yo poko janm rive sou chèf yo. Men m ap di genyen 3 sòlda ki mouri. Pa okipe moun k ap di w 2, se 3 ki mouri e 6 blese. E lapolis la te kontinye batay. Di nou tou. Kòd penal la, nouvo kòd penal la, sa Jovenel te pibliye nan Le Moniteur ke yo te vin rantre l e ki lojikman ki ta dwe rantre an fonksyon nouvo kòd penal la avèk chanjman ki gen ladan li, yo trete zafè teworis la. Tout sa nou wè e moun Viv Ansanm yo ap fè sou popilasyon an nan nouvo kòd penal la, yo konsidere yo kòm de zak teworis. E n ap ankouraje, nou felisite de moun nan CPT a, gouvènman an, ki anfen chita avèk fòs de lòd yo, lame, lapolis avèk fòs miltinasyonal la pou ke yo jwenn yon meyè kòdinasyon de dwòn yo. E nou konnen tou, anvan lontan, Genyen de ekipman ki ta dwe vini. Nou espere ke y ap rive avan lontan. Paske teworis yo p ap touye tout moun anndan peyi a. Peyi a ap kanpe avèk moun e lè jou pa yo a rive, l ap rive. Yo fè twòp. Ou pa kapab nan yon peyi, se ou menm k ap deside sou lavi moun. Lè mwen wè polisye nou yo nan kondisyon ke y ap travay, epi y ap touye yo, popilasyon an nan tout kote, Dèlma, depi sou Dèlma 19, Dèlma 33, w ap monte, moun yo nan lari a, Boudon, moun yo nan lari a. Poukisa e y ap fè sa avèk yon peyi? Enben nou di jou pa yo a gen pou yo rive. E y ap rive, y ap kouri. Tout nèg w ap fè, w ap wè k ap fè gwo gòj, vant yo kòm vant ti kochon k bwè dlo manyòk, ou wè y ap fè gwo gòj, jou pa yo a, li genyen pou yo rive. Nou konn sa k rele vant ti kochon k bwè dlo manyòk? Men gwosè vant ou, epi w ap fè gwo gòj. Jou pa yo a gen pou yo rive. Men, gon lòt bagay tou. Gon dezòd o nivo lapolis la. E nou mande pou nou gon, pou yo, pou gon nouvo enspektè jeneral an chèf lapolis la. Sa ki la a pa bon. Paske, e enspektè jeneral sa p ap defann polisye nou yo, men li pa pwoteje yo tou kont lòt polisye k nan sa k pa sa. E pandan n ap felisite polisye nou yo ki ap fè tout sa yo konnen pou e trake teworis yo, men an menm tan tou gon pakèt move zye la nan mitan lapolis la e ke enspeksyon jeneral lapolis la pa louvri ankèt sou yo. Genyen anpil zòn nou wè Abdi Christophe, Pako, Kwadepre, anpil zòn ke ou wè bandi yo piye kay yo, moun yo, yo fè yo an konplisite avèk sèten polisye. Yo fè l an konplisite avèk sèten polisye, sa vle di ke bandi yo e piye, epi sa yo vòlè yo pataje avèk sèten polisye. E pa tout. E pa tout. Men gen de move eleman nan lapolis la. E gen nan plizyè ka, polisye yo ap kontwole zòn yo, epi yo kite bandi yo vini, yo piye, apre sa yo rale kò yo. Men si w te gen yon enspeksyon jeneral lapolis ki ap fè travay li, sa vle di ke, pa egzanp, yo konnen ki polisye ki nan sa k pa sa. Lè sa a, w ap, pandan enspeksyon jeneral la pa la sèlman pou sanksyone polisye fè sa k pa sa non, fòk yo gade kondisyon travay yo tou. Men lapolis la gen anpil move eleman ladan l. M ap reprann pou nou ankò, gen anpil kay nan zòn metwopolitèn nan ke nou wè bandi e piye, aprè sa yo met dife ladan yo, gen anpil ladan yo fè avèk konplisite de lapolis la. E donk nou, nou menm, n ap, nou kanpe dèyè lafòs piblik. Nou kanpe bò kote tout polisye, chapo ba pou yo ki ap pwoteje, ki ap pwoteje vi avèk byen. Men move lawon yo, fòk yo louvri zye sou yo, nan louvri bon jan ankèt pou yo sanksyone. Bon, sa se egzakteman e sa se Pierre Espérance, men n ap vin avèk kolonèl, ansyen kolonèl Himmler Rébu, Désir Venès, se. An kolonèl, toujou kolonèl. Wi, kolonèl pou toujou. Kolonèl pou toujou. Ban m vin avèk Himmler Rébu. E menm jan polisye pou yon jou, polisye pou toujou. E wi, antouka, ann vin avèk kolonèl Himmler Rébu. Ann vin avè l. Te bay e te montre wout solisyon an. Nou kab sonje le 24 avril, lè e Kanapevè te reyaji a, nou te wè ki atitid mesye bandi yo te genyen vrèman. Ou wè lè yo si ke bandi yo, ke moun popilasyon an kapab monte vin pran vil la dakay, yo pa wè yo konn kisa pou yo fè. Ou wè menm kote a yo konn ki kantite pou polisye pou yo mete, ki bò pou yo bare. An menm tan y ap voye moun al negosye pa anba avèk moun k ap fè manifestasyon yo. An menm tan yo bay lapolis lòd pou mete gaz lakrimojèn sou yo oubyen men tire sou yo menm. Jou lapolis la vin rann li kont ke se li menm k ap mouri chak jou anba men bandi yo, se pa moun ki nan pouvwa yo. Se li menm ki anba solèy la, anba lapli a, k ap goumen pou asire sekirite. Kounye a, asire sekirite kiyès? Asire sekirite kont kiyès? Donk, m gen dwa bliye kijan l rele. Se nou menm ki raple m la, m byen kontan. Se lè misye fin monte prezidan, epi m wè misye pa gen nèg ki te gen so kabrit anba men l konsa, mwen m pa t janm konnen. M pa t janm konnen. Mwen m pa t janm konnen Edga te konn fè ni karate, bon e pa jido. Se karate menm. Tout nèg ki te bò kote l, li, ha, tcha, tcha! Bon, e temwayaj mwen m ap rann devan pèp la wi. Ah, kounya m konprann. Non, non, Se temwayaj m ap rann wi. E 2 zan wi Edgar fè n ap travay ansanm avè l. 2 zan wi. O final. Nou di se men, bon, m ta pote. Non, non, non. Oh, nou gen lontan. M pa menm sonje, bon, si w di m rele Edgar la, se nan papye m al fouye. Depi li telefòn mwen sonnen m toujou pran li. M ap di l ale lanmèd. Ah, ok. M pa Ou pa bezwen apèl la kounya? Men sa l gen pou l di avè m? Èske paske l pa prezidan CPT a ankò? Hein? Èske paske li pa prezidan CPT a ankò? Se depi lè l fè premye jou l prezidan CPT a, li menm li pa tann Jezi te leve, te resisite non pou l te, kouman sa k te trayi Jezi a, kouman l te rele, te bay kòk la? Gen youn ki t al bo Jezi pou l te kab rekonèt li. Bon, lè Edgar fè bagay sa, mwen pa di, m fè 3 jou, m kouche m pa janm leve non. Se dlo frèt sèlman. Ou kouche ou pa janm leve? M pa janm leve, m tèlman m sezi. Tèlman m sezi. M pa janm konn misye te konn fè karate, misye pral di tcha! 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 Lè m gade m wè tout nèg ki te bò kote l, Clarens Renois. Gen moun ki nan pozisyon k ap jwi. Otorite vle di kisa? Mwen aksepte yon pòs, mwen reyini kondisyon pou m fè travay pòs la mande m nan. Pa gen moun ki gen otorite ann Ayiti. Gen moun ki nan pozisyon y ap jwi. E yo menm yo si ke yo gen 10, 12 sòlda pami lè meyè k ap pwoteje yo. Donk tout lòt bagay k ap pase a pa konsène yo. Pa gen pèsonn moun ki otorite isit. Gon pil enkonsyan. Bon, mwen m pa kab di se vòlè yo ye, paske lè yo pral vòlè a, yo pa janm envite m pou di m yo pral vòlè pou m al gade pou m wè y ap vòlè, m pa kab di sa. Men ou se yon pil enkonsyan. Men sa yo, se menm jan ou pa sonje prezidan Jovenel Moïse te la. Li t ap fè yon pil bagay ki anòmal. Jodi a m tande kòm li mouri li tounen Sen Jovenel. Alò ke nou konn trè byen dezòd la se Jovenel ki pran la relèv prezidan Martelly ki kontinye a dezòd la. Si yo ta byen tande bagay madan kouman l rele madan Magalie Habitant y ap wè se depi lontan madan Magalie Habitant podyab ap fè zèfèyis pou moun ki chèf nan leta ki nan antre sòti nan antre mele avèk bandi. Ou pa konn kilè bandi yo se bandi, kilè se bandi pa yo. De tout fason se pwason kraze nan bouyon. Paske y ap di madan Magalie Habitant konn ap trete konbyen kòb pou achte kès bal etsetera. Se lajan pa l? Se lajan l al labank li pran paske li menm li son li gon enterè nan bagay la. Lè yap yo tap kidnape moun dominiken yo e ke li te di se enstans konsène ki te voye l nou pat tande. Donk se pa madan Magalie k abitan an. Se de moun ki nan tèt leta ki ret kache, kap jwi, kap tou pwofite vòlè lajan leta a. Lè yo pran 50 milyon, yo di pou yal voye bay bandi, yo bay yon moun 10 milyon pou te bay bandi a. Moun ki pran 10 milyon an, li pran 5 ladann li sere lakay li. Epi kounye a l desann a 5 milyon, epi se pa, li pa menm gen kouraj pou l bay 5 milyon, li bay 2 milyon, li pran enpe nan wout, bay 2, 3 lòt bay. Se yon dezòd ke leta, tout sa w wè k gen la a, se yon dezòd ki òganize nan tèt leta k ap ba nou bagay nou gen la. Pandan w pale de Magalie Habitant, pèmèt mwen. Antre nan dosye dcpj. Men nou konnen, ann pran madan Magalie Habitant li menm. Dayè l pa janm kache, l toujou fè bagay yo. Lè, kouman l rele, sa k rele, kouman l te rele sa k te premye minis la te la? Conille? Garry Conille. Nou pa t wè Magalie Habitant ansanm avèk Garry Conille nan lopital t ap netwaye? Donk podyab madan Magalie Habitant se yon moun podyab, se yon komisyonèz. Kote l konnen gen yon ti lajan, l al degaje li, li aksyonèz, l ap fè komisyon. Se moun yo voye fè komisyon. Men se pa li menm, se pa li menm ki pwoblèm nan. Paske kòb e moun yo kidnape yo, se pa li ki gen yo. Kòb l al pote, li ap di bandi wi m ap achte kès bal pou ou. Se pa lajan l. Gon moun ki ba l kòb la. E se moun sa yo ki pwoblèm nan nan peyi a. Menm mesye k bandi yo. Pa egzanp, yè swa m kouche m ap reflechi. Twa ka nèg bandi yo, yo leve y al tiye de moun ke yo pa konnen. De moun ki pa gen kont avèk yo. Yo tiye yo. Yo met dife nan kay yo. Èske w panse yon moun tèt li dwat, tèt li nòmal ap leve pou l pran yon zam pou l al tiye yon moun ke l pa konnen, l pa gen kont avè l? Se yon moun yo mete anba dwòg, kote l jwenn dwòg la? Li pa konn kote pou l al achte dwòg la. Donk se yon moun ki pi wo k ap regle afè dwòg li, ki ba l dwòg la pou l bwè, pou lè l ap poze zak la, l pa yon moun ki konsyan. Lè l fini, li gen yon zam nan men l, ki vann 5, 6 mil dola. Lè n ap gade timoun yo avèk zam yo nan men, nou wè yo kab konn kote pou y al chache zam sa yo. Epi kounye a, n ap fè plan, n ap monte operasyon pou n al tiye kiyès? Pou n al tiye yo. Nou p ap janm fini. Paske se pa yo k pwoblèm nan. Afè y ap pale òm dafè, se pa òm dafè sèlman. Paske òm dafè yo p ap janm fè sa y ap fè a si yo pa gen yon pouvwa sou moun ki nan tèt pouvwa a. Pa egzanp, w ap pale bagay, w ap pale sòlda. Gen yon pil sòlda yo voye Mibalè al pwoteje fèm yon otorite politik. Bon, menm manje yo pa bay nèg yo pou yo manje. E answit, m okouran, y ap ba yo lòd, gen de kontenè k ap pase pou yo pa fouye yo. Donk, kontenè yo se pou sòlda yo. Se sòlda yo k ap rantre kontenè, se yo menm k ap bay lòd pou yo pa fouye kontenè. Donk, mwen di, mwen toujou di nou sa, lè nou wè gen dezòd nan yon lekòl, ou wè tout timoun yo ap voye wòch, youn ap sote kòd, sa a nan yon ti kwen l ap etidye, gen de twa lòt k ap goumen, premye sa w ap mande, èske pa gen pwofesè, èske pa gen siveyan, pa gen sansè, pa gen direktè? Jou w wè siveyan an parèt, li pran souflèt, li fè plit, w ap wè tout timoun yo tonbe nan plas yo, nan ran kote yo fèt pou ye nan lekòl la. Menm jan an, tout dezòd ou wè k ap fèt nan peyi a, se pa pou y ap pale de lanmò 100 jou, Babekyou, yon pil nèg ki, mwen menm mwen rele yo des chefs intermédiaires, ki podyab fin rantre nan yon bagay, yo pa t ko konn trè byen nan kisa yo te antre, lè w ap tande yon nèg tankou Babekyou k ap ba w istwa l, dayè se yon polisye l te ye, li di w metye l se li te konn al goumen kont bandi. Men bagay li antre ladann nan, se li menm yon maten li di l p ap goumen kont bandi ankò, kounye a l pral fè pati de bandi yo, non. Donk si kounye a ou mete nan tèt ou pou rezoud pwoblèm nan, se al chache kote lanmò 100 jou ye, kote Babekyou ye pou w tiye l. Bon dayè gen nèg ki tou pre nèg sa yo ki ta byen kontan wè yo mouri pou yo kab pran plas yo. Donk sa rico p ap janm fini paske se pa yo menm ki pwoblèm nan. Pa egzanp, moun nan CPT yo ki la depi yo pral gen 1 an la, nou janm konnen yon moun nou konnen, yon gwoup moun nou konnen ki konnen an matyè de sekirite, nou wè k bò kote yo k ap deside kwakseswa? Se konnen yo pa konnen ki moun ki konnen nan peyi a? Non. Yo gen yon rezon ki fè yo pa vle moun ki konnen yo. Paske moun ki konnen an, jeneralman se yon pasyone li ye. Se sa l ap fè a e l ap okipe. Mentnan, si l vin fè sa l konnen an, lòd pral mete, e si lòd pral mete, ankèt pral fèt. Paske pou al rezoud pwoblèm nan, fò w konn kote l soti. Kounye a, yo pa vle moun sa yo pwoche pre, pou yo pa monte sou yo, pou pa wè ki relasyon yo genyen avèk si ki bandi yo, menm jan avèk Magalie, madan Magalie Habitant. Si yo travay madan Magalie Habitant trè byen, y ap jwenn ni nèg nan sektè prive a, ni nèg ki nan pouvwa a ki abitye voye l. Dayè, podyab nou konnen se yon moun yo voye al fè komisyon. Paske moun ki gwo chèf la pa kab ale li menm. Dayè, se yon komès li ye pou gwo chèf la tou. Lè yo di se afè sekirite, y ap pran 50 milyon. Gen moun ki konnen lè 50 milyon vin nan men yo, kòman l voye vrèman. Donk, se yon pil dezòd ki òganize nan peyi a. Pwoblèm peyi a, mesye nou wè ki a zam nan men yo a, mesye nou konn tande k ap pale tout tan, ou konn wè podyab nèg sa yo, yo fin pran yon bon ti kòb, yo antrave, kounye a yo konnen yo pa konn kijan pou yo fè pou yo soti kote yo antre a. Paske yo vin wè nan kisa yo mete yo. Mentnan sa ke mwen menm mwen pa janm konprann, pa janm tolere, kouman fè se yon pil malerèz, yon pil moun k ap bat, pa egzanp dènyèman, bagay ki pase la, yon chofè podyab, yon nèg sou yon bwa volan kamyonèt, epi sou wout Dèlma epi yon nèg sa li di boo li lage yon katouch nan tèt li. Bon èske chofè sa te nan afè moun li te konn bay moun? Donk gon yon kote pou mesye k ap fè zak sa yo yon jou ta chita pou yo reflechi pou yo mande tèt yo ki moun ki voye yo fè sa y ap fè a. E menm gwo mesye entèmedyè yo se yon referans li ye se pa sous pwoblèm nan sa. E tank ou pa al nan sous pwoblèm nan n ap toujou pale menm bagay yo. Himmler Réby Désir Venès, m panse ke n ap tounen avèk misye, n ap avanse avèk misye toujou, men la, Kolonèl Himmler Réby avèk li, n ap avanse, bon, antouka, gen moun k ap tande Himmler Réby avèk anpil atansyon, avèk anpil enterè, e yo k ap kite kòmantè pou kolonèl la, se pa nou k ap kite kòmantè, k ap fè reyaksyon. Prentan. Se pa pase w wè yon sèl iwondèl ap pase anlè a pou w di, a, e livè ale, le prentan antre, nou pral anfòm. Si sòlda yo ap deplase, se yo menm ki deside fè deplasman an. Pou y ale ki bò? Pou y ale sou yon teritwa kote k gen konfwontasyon. Nan liv la, l ekri ki jan deplasman yo fèt pou yo fèt, jis ki bò pou yo rive avèk konvwa a, pou konvwa a mete pye atè, e yo gen de zeklerè k ap gide yo kote yo prale a. Donk, se kankou de moun k ap deplase, k al tonbe nan yon anbiskad. Donk, ou pa kab ap deplase epi pou al tonbe nan yon anbiskad, sela vle di gen yon règ ou pa respekte. Paske lè gen de konvwa ki nan veyikil k ap deplase, gen yon metòd pou w fè sa, gen yon jan w fèt pou w fè sa. Premyèman, èske nèg yo te nan tip veyikil yo te fèt pou yo te ye yo? Si yo pa gen veyikil yo, yo pa t fèt pou te angaje yo nan de veyikil ki pa apwopriye. Lè yon konvwa ap deplase, gen yon jan teknikman li òganize e li genyen de avangad. Avangad la se li menm ki balize teren an pou w kab wè egzakteman èske w kab avanse, ki bò w pa kab avanse. Se pa de yon chèf sivil ki pa konn anyen nan bagay la ki nèke di pran moun voye ale, epi pran moun yo voye ale nan nenpòt kèl kondisyon. Donk se ke yon twoup k ap deplase ki prale vè yon objektif gen de règ pou l respekte. Paske ki bò w prale se nan yon zòn ki gen konfwontasyon. Si w prale, ou pral konfwonte a moun sa yo. Donk gen yon seri de mezi de prekosyon pou w pran. Donk si w pa pran mezi de prekosyon sa yo, ou pa kab etone ke gen de bagay ki rive. Paske moun ou pral kote yo a, se pa zanmi w yo ye, okontrè. Se prale ou prale pou al konbat yo. Donk, si gen de règ, li ekri nan tout liv la, gen de règ ou fèt pou respekte. Yon twoup k ap evolye, pa janm evolye an avèg. Li gen de eklerè e se eklerè a k ap ba l enfòmasyon pou konnen kote pou l avanse, kote pou l pa avanse. Answit, ou gen de mwayen de sipèvizyon ayeryèn. Donk, ou pa kab ap deplase sou yon teren san ke w pa wè. Donk, se gen de règ teknik yo fèt pou respekte. Epi, m ap di sa trè klèman, depi lè prezidan Jovenel Moïse te di ke l te mete lame, m pa janm konnen ki bò lame ap antrene. Paske ki sa k fè yon twoup militè? Se koezyon ki gen antre moun yo. Koezyon ki bò yo jwenn yo? Se nan viv o kotidyen, antrene ansanm. Donk, m pa janm konnen ki bò twoup yo ap antrene, m pa janm konnen ki lè y al an kanpay pou yo gen abitid evolye ansanm, jiskaske pou y ap monte sou teren al nan konfwontasyon. Donk, mentnan, si de moun gen de règ pou respekte, ou pa respekte règ la, sa k rive a, se de règ de konba li ye. Donk, pou mwen menm, se de règ ki pa respekte. Mentnan, vin gen yon pwoblèm. Mesye sivil yo ki chèf yo pa konn anyen nan bagay y ap pale a. Yo pa konn anyen nan bagay y ap pale a. Mentnan fò mesye chèf militè yo gen kapasite pou fè mesye sivil ki chèf yo konprann règ metye y ap fè a. Donk ou pa kab mande m al fè yon bagay epi kote m pral paske yon desizyon militè li angaje lavi moun. Li pa kab pran a la lejè. Se pa paske gen de twa nèg ki briskeman vin chèf ki konprann yo konn tout bagay. Mwen ki rete nan klimatizè epi yap voye moun al nan dè zoperasyon anòmal kote nèg ap pèdi lavi yo pou granmesi. La gen 20 sòlda ki te mouri tande kou depi w tonbe nan anbiskad pa gen kontabilite non. Se Bondye kap sove grenn sa ki pap sove grenn sa. Sa k rive a se ke yo avanse sou yon teren ki pa balize, ki pa eklere, yo pa gen eklerè k ap gide yo, ki pou di, e, atansyon, la a fò n met pye atè. Paske kèlkeswa konvwa a ki prale sou yon pis, sou yon teyat doperasyon, gen yon kote l rive, nan machin li ye yo vin yon ensekirite pou li. Machin, konvwa, mwayen de transpò yo pèmèt ou rive le pli prè posib. Men rès wout la, se a pye pou fè l e se sa k ap pwoteje w. Sa se pa anyen. Ou te gen dwa gen 30 sòlda k tonbe. Mentnan se ki règ de sekirite ou fèt pou respekte pou sa pa rive? Kantite moun ki tonbe a se pa se pa sa k pwoblèm nan. Se kote y ale a, jan y ale a, règ yo pa t pèmèt yo ale konsa. Se yon erè teknik ki fèt. E kòman, piske nou. Kò a pa gen pou l reyaji, sòlda yo la pou sa wi. Kò a pa gen pou l reyaji. Reyaji kò a, se nan antrènman l, nan preparasyon l. Dè lò ke gen yon moun ki pran yon desizyon pou l mennen yo sou teyat operasyon an, se ke moun nan si ke kondisyon teknik yo reyini. Men si kondisyon teknik yo pa reyini, se yon lòt bagay. Se sa k te dwe fèt depi lontan. E Kanapevè te bay, e te montre wout solisyon an. Nou kab sonje le 24 avril, lè e Kanapevè te reyaji a. Nou te wè ki atitid mesye bandi yo te genyen vrèman. Nou pa t sonje? E genyen ki te tounen pastè levanjil, y al nan vèy de nwi, yo aksepte Leseyè kòm sovè pèsonèl yo, yo pran bib yo, yo di pèp la yo pa gen anyen avèk yo. Se de moun mwen di w ke sistèm nan vin antrave. Mentnan, kòman soti yo, sa a se yon lòt kesyon, se yon kesyon deta. Kòman soti yo kote yo antre a, e kòman rezoud pwoblèm nan. Mentnan, moun ki enplike nan rechèch solisyon, mwen menm mwen konnen se pa konsa sa fèt. Pa egzanp, ou wè moun ki nan CPT yo, yo konnen. Yo konnen. Depi nou pa sonje lè pou yo t al enstale nan palè. Se pa yo ki te rele m non, sa fò m temwaye l. Se mwen menm ki te wè yon move plan kote yo ta pral enplike tèt yo, mwen di yo non sa n ap fè la pa bon, li pa bon pou tèl rezon, yo di m enben vin wè sa. Kisa nou te konnen? Yo te gen pou yo te prete sèman. Mwen menm sèl kondisyon m te poze, si yo se prezidan, se nan palè pou y al prete sèman. E mwen menm tout plan m, se te pou yo te non sèlman fin prete sèman nan palè, y al fè seremoni vila dakèy la, pou yo te ban m yon semèn pou yo te chita, al chita nan palè a kòrèkteman toulèjou. Bon, Désir, m panse ke n ap kite rès Kolonèl Humlin Rébu a pou yon lòt emisyon, mon frère. Mèsi wi, n a kwaze nan mitan jounen an. Mèsi Blaise, mèsi a tout zanmi entènot ki te branche enpe patou sou Men Sak Nouvèl, Blaise Info, Panyen Nouvèl, Vant Kalbas Info, Rasin Nouvèl Ayiti, Désir Venus. Nou te trè kontan pou n te avè w nan kad emisyon sila. N ap kwaze nan yon lòt emisyon yon lòt fwa.